Repentez-vous, repentez-vous, car Jésus à la porte. M rele l wi, li chanje nimewo. Li chanje nimewo. Depi lè l fin al andeyò a mesye, grangou ap bat mwen mesye. An non vwazin mesye. E m pa konn kilè l ap tounen non. Le monde piégé. Tout moun kounye a se yon kesyon de Dexter, Dextrus. Ti jèn ap mache fin fou nan lari. Tande y ap chante, chyen an se yon dog li ye. Yo pa konnen si legliz la se yon church li ye. E nou menm mes frères et sœurs, sa nou ye? Bouzen. M pa vin manje nan men moun pou m pa pete fyèl mwen paske lemonn twò mechan, m tou mache a bòl mwen kiyè m. Jan m grangou la mesye, m pa dakò. M pa dakò moun ta vin fè m pale la non paske chak m pale yon kou san sa jale. Lè Jezi te di l ap retounen an, se pa t sou rans ke l te ye. Ou menm jèn fi, jèn gason pa ret bò lari kanpe. Salut frè pa m. Avanse, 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 avanse. Oh, oh. Avè m ou ye la? Ou bèl, ou pa tande m pale avè w? Avè m ou ye? Pou jan m ye la zanmi, m pa ta kwè e Jezi Kris, Jezi se si ou la vin di m la non zanmi. Jezi di konsa, nenpòt eta w te ka ye a vin jwenn li. Dayè wè m a bòl a kiyè, vin jwenn mwen. Wè monchè, ou ta di m sa deja monchè. Vini, vini. A gen menm. E manje ki enterese nou menm jèn gason, pa travay latè. Apre manje a, sa w gen pou di m ankò? M pa gen m t ap ba w frè m. Monchè, depi sou lè w, m ap gade w. Ou se yon nèg ki wondonnon. Sa vle di w tèt di anpil. Yo zanmi. Pou m ap rele w kareman w ap di m konsa sa m gen pou m di w. Kòman si mwen menm ou konn pwoblèm mwen frè m? M se yon nèg baz. E paske m gentan konvèti ki fè m pa di w yon pèch baz. Alò tete. Yo pa fè m ankò de gad depi sou fòm tèt ou vre. Ki levanjil w ap preche m menm? Levanjil Ezayi 12 ki di w. Ching ching chong de goma wa chi. Yo. Mesye, misye fè raz la mesye, menm danse m pa ka danse, m ap fè Michael Jackson men m pa kapab men. Yo, m pa ba w manti men. Ah. M fèk sot manje men, an fon ti lago. Bay grenn. Ok, ok, pran, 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 pran. Yo la wè si w ka kou pase. E mwen ki antrene Flash wi men. Manman di, manman di, manman di, papa di. Ah, ou dèyè. Frè m, pa gen de chwa. Kolangyèt. Kalanbè sa yo soti la? Frè m, wi men nou genlè pa wè malandren yo frape nou la menn. Bon kote kalanbè sa yo soti pou frape moun la menn? Kèlkeswa tèt nèg la pase la wa di, wa di e labou tèt dlo, tèlman tèt nèg la klere menn. Ban m di w Ti gen wòch menn. Eh, bon te kwè ou di m ou konvèti ou pa di betiz ankò. Sa w ap di la, sa k ap sot nan fèy bèk ou la, kòman yo rele? Bon tankou ou menm. Kòman ou pran levanjil la? Hein? Ou wè malgre m ap ba w Sentespri de Dye a la, a tout onè e respè m gen pou ou, m ka di w yon gwo lanmèd wi baz. An non tenten mesye. E pa se m konvèti ki fè m p ap di w li. E pa legliz la tounen demagoji. Gad bra tèt. Frape m kareman hein. Gad bra tèt misye k ap bay moun levanjil. Talè, bon w ap bay moun levanjil epi w ap joure moun konsa. Gad, gad, gad fè figi li. Bon ou menm tankou lè sa. Ou wè si m pa t konvèti, m t ap di w yon dezyèm lanmèd wi baz. Papa!